pòt ban mwen m antre. Wa, wa, vòlè ras satan sa yo. Wa, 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 gentlemen, yo kind, yo vrèman nice. Epi kounye a la, m oke nèg mwen parèt, epi kounye a m te wè yon lè kounye a l di cheri m pral lage yon zanmi mwen nan travay, men twouve se dam l ap plimen an ki zanmi l, mwen menm ki nan telefòn, li fè m pale a dam nan wi, vòlè a fè m pale a dam nan wi, nèg vòlè a fè m pale a dam nan. M pale a dam nan, dam nan di m se zanmi mwen ye wi, m rekonèt li, men l di m li gen madanm. Men visye w konnen l gen madanm epi w al ouvri bòbòt ou ba li. Epi ki nèg, epi wa konn priye pou w. Se yo lè yo fèmen zye yo, w ap konnen se Lesentespri k tonbe sou yo wi. W ap konnen se lesyèl ki tonbe sou yo wi. W ap konnen se Lepè, Lefis, Lesentespri k tonbe sou vòlè sa yo wi. Nèg Okap sa yo wi. W ap konnen se di syèl la mann k ap tonbe sou yo lè vòlè sa yo ap priye. Epi l ap plimen manzè. Mezanmi pa bliye mezanmi n ap viv nan yon mond satan, satan pa ap jwe. E sa fè m ap di nou yon bagay kounye a la aswè a la. E misye parèt anndan legliz la, li vin mennen m, li parèt anndan legliz la, misye t ap priye tout bon vre. Men lè l rive bò kote m, m mande l ray la vre pou n ale. Pou n ale nan ti Walmart la, lè m vini li di, bèl ti fanm. Mwen menm m te nan lemond, m te chi, m pa, m pa, m pa bon, m antre la vin jwenn Jezi. W ap panse se yon moun serye k ap pale wi. Lè l ap pale, w ap panse se yon bout serye. Bout nan di l te lemond. M di cheri, nan mond lan m te ye tou wi, m fè pitit, m pa marye. M chanje lavi m. Li di e vre, dyab la di e vre ou chanje lavi w, m pral fè w chanje lavi w talè. Epi m tou chite legliz tou wi. Depi m fin kontre a malpwòpte a, m chite legliz. M gon ka kalite haine k ap antre nan tèt nan kè m. M gon kalite baka k ap bagay kòmsi m ta pran Mesi a tchoup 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 tchoup. Salopri, rale m anndan legliz. Wouyy! Mezanmi, w ap konnen se moun serye vòlè yo ye wi. Legliz se la t gade pi gwo dyab. Legliz se la t gade pi gwo dyab men m paka meprize legliz m renmen legliz. Vòlè a vin di m li gen pou m gen dat pou m al marye. M chita anndan legliz, mwen a misye, nou chita yon bon jou dimanch. Ou wè kote dam nan ouvri pòt la, foup! Epi l ap mache se men se e pa moman vizitè non l vini. L ap mache se top, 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 yon dam kout, li klè. Mari l Ayiti. Ou wè kaka? Mesye wè gen madanm yo isi a, nou konn se madanm nou p ap plimen sou nou, n ap konn jòj. Fanm li ye. Kòman l ap fè peye bil li? E sa fè m ap di nou, nou pa bon. Tan pou nou pran ma, epi sa k gen madanm yo Ayiti a k panse madanm ou faithful. Madanm ou ap plimen sou e rès bòbòt. Lajan ameriken w ap voye Ayiti a bay pou l teke lòt nèg li ye cheri. Pa okipe w. Vye bouzen rat sa yo. Okipe w. Y ap toujou di fanm pa bon. Madanm mwen Ayiti. E vre? E menm jan Jida, w ap gade, w ap gade nan Bib la, e sa fè lòm sipoze te pran leson nan Labib. Kòm yo di Labib, se lòm ki ekri l. Paske Bondye pa ka just desann sou tè a pou l vin di nou mesay la konsa. Men nan depi nan Labib pou nou wè depi Jida, Jida manje a Jezi, Jida la a Jezi, Jida bwè a Jezi, Jida nan mitan Jezi, Jida bò kote Jezi, Jida la. Poutèt konbyen silvè epi l pran mesye papa nou frè nan gran frè nou Jezi la l kloure l al fè yo kloure l epi lè l vin wè tristès Jezi sou lakwa epi l di konsa epi l al pran tèt li li remèt silvè a epi l al pran tèt li l siye l ankò met sou li kounye a misye pote konbyen fado nan tèt li w al nan lanfè 1 epi nanm ou gen pou l peye konsekans lan gade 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 Kò w ap peye konsekans lan sou tè a nan tristès, nan pandye kou. Epi kounye a ankò, nanm ou pral soufri aprè mezanmi. Pandan m ka okipe moun ki di l pa vle wè m. M pa ka. Ou te nan legliz cheri, e moun legliz mwen ye, m toujou al legliz chak dimanch. Men sa pa vle di si yon moun boure dwèt nan je m pou m pa boure dwèt nan pa w la tou. Se pa sa Labib di non, Labib di, se yon moun ban m yon kalòt la. Se yon moun ban m yon kalòt la, m pral vire lòt bò chirèl mwen pou vin rache l ban mwen, m ap pran yon baton bezbòl, m fout ou kout li nan tèt ou. Vagabond que vous êtes. Si w pa mete yon chimè, ou pa ka ret anndan legliz non, menn. Si w pa mete yon chimè, ou pa ka ret anndan legliz. Fò w mete yon chimè. Thank you.